Minisipalite a la, lan 10 goud ke n ap pran, 5 goud pral nan kofè minisipalite a, paske fò n ankouraje minisipalite a pou l jwenn ti kòb nan men l, pou l peye moun ki pou ka netwaye plaj la, youn. And dezyèmman, lòt 5 goud la, pou nou peye yon moun, de moun ki pou manage fasilite a, pou ka achte papye ijyenik, ki pou ka mete dlo, ki pou ka fè yon sèten bagay, si gon bagay ki kraze, ki pou ka chanje. Paske lajan sa se pou maintenance, which is my next step. Maintenance lan se ke se sa k pase avèk kanal la. M al nan kanal la dènyèman la, avan yè la m al nan kanal la. M fè yon videyo, m kritike. Pou m wè tout kòb ke dyaspora depanse nan kanal la. Pou wè ke pa gen maintenance, pa gen okenn komite yo mete an plas ki pou fè le suivi. Guys, se pi gwo pwoblèm nou wi nan kominote ayisyèn nan. M pa ka di kominote ayisyèn nan, nan ras nwa a menm, se pi gwo pwoblèm nou. Maintenance pa yon mo ki lan vokabilè n. M pa ka konprann pou tout kòb sa depanse lan yon kanal. Ok? Tout kòb sa depanse lan yon kanal. E ke kounye a la nou fin fè kanal la, fin fè tout tole sa yo, epi pou n kite kanal la pou kont li. Lè dlo a tonbe, lapli a vini, l kraze tout yon bò, kounye a li kite kanal la, epi dlo a ap rantre lan mitan wout la, l ap kraze wout. Kote nèg yo te fè kanal pou dlo a pase a, tè kòmanse ap monte. Kote yo mete pou yo bouche pou lè dlo a vini pou bagay la la, li kòmanse kraze, se yon pakèt bann fatra ki la. Epi arebò kanal la, zèb ap monte, w ap gade po jina, po dis, po dat, atè a. So w vle di m ke pou tout sakrifis sa k fin fèt lan kanal sa la, epi pou maintenance lan, pou n gaz, pou nou pa kenbe kanal la, e ke lè yon etranje vini pou n di konsa, pa kenbe kanal la, e ke lè yon etranje vini pou n di konsa. Pa Ayisyen ki bò isit k ap antre ann Ayiti menn? Nan bagay kanal sa a. Se wè yo bezwen wè. Paske men menm lè m te rantre m al Wanament, premye bagay m mande, mennen m nan kanal la pou m al gade wi. Premyèman, li lèd. Wout pou fè lan Wanament lan, pou al nan kanal la, ooh, tèt fè mal. Wout yo pa bon. Wout yo sal. Tou, dlo, labou. Epi moun yo sou arebò wout la, moun yo ap vann, man. Moun yo santi yo konfòtab, man. Pandan m a Jocelyn, Jocelyn di m, monchè, se yon wonte pou pran etranje la pou w ap vin la pou al mennen avèk kanal la. Lè n rive nan kanal la, ou panse se yon bagay pi grandyoz ke w pral wè? Guys, nou serye? Nou mèt bay tout kritik ki genyen men gen yon bèl efò ki te fèt nan kanal la, nou te mobilize se vre. Men outcome nan e pat sa ke nou te expect. E menm se ti sa ke nou bon mwen an la, ki reyèlman mete dlo lan plèn Maribawo a, m pa kritike sa non. Se yon ti bagay ki fèt paske sa k fèt la la, gen yon bèl efò pase, gen yon bèl kòb ki depanse pou siman, pou fè tout chema sa yo. M pa minimize sa. Men sa ke m minimize. Ta sipoze gen yon contingency maintenance plan. Si nou depanse 10 000 dola pou n fè kanal la, fò n ta mete 100 000 dola la an rezèv pou ke kanal la gen proper maintenance. Guys, si ke n ap fè yon bagay, fò nou depanse kòb pou n mete kòb la pou maintenance. Ok? E se poutèt rezon sa ke men menm mwen di m pral bay 20 000 dola nan lajan m. E 20 000 dola, se pa voye monte, se pa tole ke l ye, guys. Pou anpil moun, 20 000 dola pa anyen, se yon peanut ke l ye. Youn nan bagay pou gen, lè Ayisyen ap gade Ayisyen, tande Ayisyen k ap pale, nou panse ke moun se tole ke y ap ye. Guys, men sa ke m ap di nou. Nan bagay Ariana la, ou wè anpil moun voye lyon, anpil moun kritike, yo di, ah bon, kòb sa te ka fè yon pi bon bagay Ayiti, bagay. Non. Se kòb moun nan l travay pou li, l deside fè sa l vle avè li. Ti dam ki rele byen blan ki fè Ariana kado 10 000 dola, pou li 10 000 dola gen dwa se yon dola ke sa ye pou li. Sa gen dwa pa anyen. Pou nou menm ou wè 10 000 dola se yon pakèt bann kòb, paske ou pa genyen l. Men pou moun ki genyen l, se yon peanut ke l ye. E gen anpil moun nan kominote ayisyèn nan ki gen kòb. Yo just poko kapab jwenn yon koz ke pou yo anbrase. Ok. Gen anpil moun ayisyèn, 10 000, 15 000 dola, 20 000 dola, pa anyen li ye pou li. Se yon bagay, yon chèk ke yo ka siyen yo bay li. Se paske nou pa gen koz enough ke pou moun sa yo pou yo di, ah bon, paske tèlman gen magouyè nan mitan nou, tèlman gen blofè nan mitan nou, tèlman gen moun se pòch yo sèlman ke yo wè. E sa fè ke mwen menm, m pa pral fè anyen lan entènèt la, m pral di moun voye ban mwen, m pa bezwen kòb moun. Mwen kontent, m satisfè avèk ti pansyon, chèk pansyon m ki nan pòch mwen. Dayè se Ayiti ke m ap viv. E poutèt rezon sa m smart. M pa viv Ozetazini ankò. Pitit mwen yo gran, yo nan kolèj, madanm mwen endependent, li ka teke tèt li. Men men m deside rantre an Ayiti la. Pi gwo budget mwen an Ayiti la se 500 dola pa semèn. Wè, pi gwo budget mwen, 500 dola pa semèn, ki ban mwen 2000 dola pa mwa, ki yon peanut pou mwen menm lè m t ap viv Ozetazini. Lè m t ap viv Ozetazini, m te nan yon budget 12 000 dola ameriken pa mwa. W ap pale de mortgage w ap peye, w ap paye tòl, w ap paye asirans. Asirans machin mwen senpleman, guys, koute mwen 1300 dola chak mwa. Asirans machin mwen. W ap pale asirans de vi. M abite New Jersey, m t ap travay Brooklyn, tòl senpleman koute m 560 dola chak mwa nan tòl. Plus mortgage. Kote m te abite New Jersey Manhattan nan, mortgage kay mwen 4400 dola li ye le mwa. So, lè w kòmanse add tout bagay sa yo, si m kapab di nou la, san grate tèt, lè m tounen sot Etazini, m ap envesti 20 000 dola pou m fè twalèt kominal lan plaj la la, pou m fè plaj la kado. Se pa vole monte. So far m pa mande ankenn moun voye yon dola ban mwen. Se kòb pa m. E m di Jocelyn tou pou Jocelyn mete 20 000 dola. Paske tout sa nou fè, n fè l ansanm. Si Jocelyn depanse yon dola, ou mèt si ke 50 santim se Jocelyn, 50 santim se pa m nan ke l ye. Se konsa ke nou viv. Sa se kontribisyon pa nou ke nou bay kominote a. Paske gon bagay ke m vin reyalize an Ayiti pandan m ap viv la la. Bò kote m nan gon tè. Tè a chaje fatra ladan li, zèb ap monte. Pandan ke m te pati a Jocelyn fin fè lakou a, m wè bèl travay ke Jocelyn fè nan lakou a. Nou chanje pòt la, guys, m pral montre nou kay la, jan ke n transfòme l. M di Ti Jo, pil fatra sa k bò kote nou an, nou pa pral kite l la non. Tè sa m te mande achte li, yo te vin vann nou l anvan, yo frape, lè nou fèt vini, te gen mèt tè a, swa frè l ki te vin frape pòt nou, ki te vin mande nou si nou vle achte tè a sou kote a. Men menm m te rantre, m pa t gen ide achte tè an Ayiti, m pa t gen ide vin bati kay an Ayiti, sa pa t lan lide m. M di misye non, m pa enterese. M di Badore, konbyen kòb w ap vann tè sa a? Misye mande m 10 000 dola. Men m gade yon pil fatra k sou tè a la, se yon ti tè k tou piti, m pa wè men menm ki pral depanse 10 000 dola pou m achte yon tè la. M di Ti Jo m pa enterese papa, m p ap achte tè, m pa sou bati kay. Paske m retired, monchè kite m, kite m viv ti vi m. Men menm kite m manje, vwayaje, vizite, m pa pral nan bati kay an Ayiti. Guys, tande byen sa m ap di nou an. Sa te refleksyon m lè m te fèt rantre 10 oktòb an Ayiti. 10, 11, 12, 13 oktòb yo. M rantre, m panse ke m ap vin an Ayiti, m vin repoze m kòm retiree. Oh oh! Fatra, anpil fwa moun yo se la yo lage fatra tou pre bò kote nou an. Men lè m wè ke travay ke n ap fè de jou an jou, nou dòmi, nou leve, gen yon enspirasyon pran n epi n ap fè travay, nou fè jaden du destin kounye a la, m ap gade jaden an k ap monte. Epi m vin vwayaje, epi kounye a m lan fè TikTok live, m vin wè ke jan moun yo ap fè konpliman, moun yo kòmanse ap ban mwen anpil. Guys, ou pa ta konn kòman jan ke nou booste mwen. Epi m di, ah, Paulin, monchè, ou pa ka rete egoyis konsa non. Ou gen yon konesans lakay ou, ou ka pale, ou ka motive. Ou gen yon entegrite lakay ou ki enpekab paske mwen a Jocelyn, nou yon perfect kandida pou nou fè nenpòt pwojè mache paske nou de a, nou p ap chase lajan. Nou de a, nou kapab viv. Nou gen yon ti pansyon ke nou satisfè avè l. Nou pa yon nèg ki greedy. 1 milyon dola pa enterese m. Yon 20 milyon dola pa enterese m, m pa bezwen bank account mwen chaje kòb ladan l. Depi m gen yon ti mwayen m ka manje, m ka bwè, m ka peye moun k ap travay avè m la yo, m pa gen pwoblèm. Ok? So, m pa t deside achte tè a. Lè m vini an, m di Ti Jo, fatra sa yo p ap ka rete la. An nou rele Daniel a Dejean, di yo chache 2 lòt moun, di nèg yo clean li. M pa bezwen konn kiyès ki mèt tè a, m pa bezwen pale avèk mèt tè, piti l bò kote m nan la, m pap di clean tè a pou mwen. Tè, piti l bò kote m nan la, m. Di clean tè a pou mwen. Sa k rive? Nèg yo ale, nèg yo clean tè a. Clean up tè a nòmalman, clean li, etire tout zèb, tout bagay, kounye a m vin wè yon bèl lajè tè. Oh oh! Guys, m pap ba nou manti. Akote tè a, te gen yon lòt fatra tou, yon tè tou, ki moun yo te kòmanse bati, men yo pa fin bati. Gen yon pil fatra ladan tou menm jan an. Epi bò kote Aya a tou, tout nan riyèl kay Aya a tou, zèb ap monte fatra. Guys, ou konnen aprè 2 jou, 3 jou, lè m tounen, lòt tè a clean nòmalman, bò kay Aya a clean nòmalman, epi zòn nan clean. Ou konn ki deduction ke m fè? Vin wè ke an mèt fwa, olye n ap pale, se kreye aksyon. Pèp la ap swiv. Moun yo gade yo wè ke san ke nou pa gen okenn enterè nou vini nou clean li. Moun ki sou kote a di, a bon, si ti mesye sa yo vini yo clean sa la, men menm ban m tou fè l. Paske pafwa moun nan, se just yon ti push ke l bezwen wi. E se sa ke Ariana fè la, ki vin fè ke nou tout nou kapab pwomote Ayiti.